Men nan tan sa la, lè moun gade pou wè madanm ou ansent, bagay la mande anpil refleksyon. Men sa pa vle di anyen. Fè yon timoun pa vle di lavi moun nan fini. Mwen menm ki gason tou. Paske fò m te fè l kanmenm. Si sa rive m. Nan lanmou pa gen pwoteje toutan. Dèfwa gen jan pou vini kanmenm fò moun aksepte mwen. Bon, e jan, bon, depi avan yè mesye m pa tande fi a la. Kòm m ta fè la nan moman, fò m ta bay yon apèl, fò m ta konn kòman l pase jounen an, kòman semèn nan te ye pou li, oubyen èske li manje. E fò m ta al nan famasi a tou pou m fè l al achte, e kòman bagay sa rele, tès gwosès konsa, pou l gad nan ki nivo timoun nan kòmanse nan vant li. Men, jan l ye la, se yon kout fil sèlman pou m sonje la paske pou m ta pale avè l la, fò m gade èske m gen minit lan. Bay minit lan, se yon pwoblèm nan peyi sa a. Ok, m wè si m ka fè yon apèl. L ap sone. Alo? Cheri a, sa k ap fèt? Kòman w ye? Monchè, m panse avè w anpil wi, paske m konnen depi semèn nan nou pa pale, e m pa konn sa w manje, kòman timoun nan ap brase vant ou, paske lè w fenk ansent konsa, timoun sa yo vire vant moun anpil wi. Non, ou pa bezwen bay tèt ou twòp pwoblèm, paske nan moman, sa k te pi gwo pwoblèm lan kounye a, m rezoud li la. E m gon pil zanmi m chita avè l, yo di m konsa, e we bagay retire timoun nan, li gen lanmò ladan, li gen lanmò ladan, e kanmenm, e atis, m gon atis ki se Lumix ki ban m yon konsèy, li di m prefere m fè l pito, prefere m fè timoun nan men, bon, e m ta swete se yon ti fi nou fè bay ti gason, ti jan, e ou konnen jan peyi a ap vire la, e ti gason k ap souke peyi a, m ta renmen nou fè yon ti pitit fi. Ou tande? Bon, sa k pou te fè n pa t kenbe l la, m pa di w m rezoud li. Lè w vini w a wè koze. A men oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, mwen la, m chita nan ti baz la, m ap tann ou. Oke, dakò. Fò mwen rele l ankò wi. Pou m konn kote m ka jwenn li paske. Pou m konn nan ki lokalite kote li ye a pou m jwenn li pou nou pale. M gen ti bagay, m gen bagay nan men m, gen bagay, gen bagay nan men m, gen bagay kounye a pa gen très, fè kè sote bagay, strès, se bagay sa yo nan fina sa yo. Cheri a. Alo? E, ban m poze w yon kesyon, nan ki zòn ou ye, nan ki kanton ou ye m ta jwenn ou la, paske m bezwen w. Alo, mwen tou prè lakay mwen wi. A, ou tou prè lakay ou la? Wi, ou mèt desann, w ap jwenn mwen kòmsi m sot lakay la, w jwenn mwen. A, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap vin. Mwen pral sòti fè rapid paske m gon zanmi avè m la.